Viv Ansanm mande nou padon, e pa pè l pè nou, mesye. Paske m garanti nou le pèp ayisyen. Talè, talè, talè zanmi, rete la. Gon moun k ap pale deja. Ou mèt kontinye, bandi letènèl. Si Viv Ansanm pa t fòme, kounye a t ap gen plis Ayisyen k t ap mouri. Paske lè nèg yo t ap batay antre yo, rantre anndan geto, tiye moun inosan anvan yo rive sou moun yo bezwen tiye a, te gen plis moun ki t ap mouri. Sa m vle pèp ayisyen konnen, jan bagay la vin rive a la, s on bagay ki vin nan avantaj nou l ye. E pandan l nan avantaj nou an, s on fè ki cho, nou sipoze bat fè a pandan l cho a. Paske ban m di nou yon bagay. Bandi Letènèl, nou p ap ka kenbe twòp paske gen anpil moun nan demand lan. Sèl bagay m ap di, non m vle pèp ayisyen an, Ralph, m vle pèp ayisyen an konprann kot Babekyou ap antre menn. E pou kesyon m ap poze, fò pèp ayisyen an konprann moun ki gen pouvwa pa mande padon, moun ki gen pouvwa de tiye e pouvwa de detwi li pa mande padon. Si Viv Ansanm mande padon, sa s on mirak ki sòti kay papa Desalin li ye jodi a, paske lè Viv Ansanm t ap batay antre yo, te gen twòp moun ki t ap mouri menn. Yeah, ok, ok. Ou mèt ale Babe, ou mèt ale Babe. Bandi Letènèl, rete anba live la pou moun nan ka poze kesyon. M ap sèlman ajoute nan sa, m ap, rete pou moun nan poze kesyon, m ap sèlman ajoute nan sa Bandi Letènèl sot di an. Mande padon pa vle di lach non, mande padon pa vle di pè non. N ap mande padon, n ap goumen pou n ret vivan. N ap mande padon depi yon moun atake n, kontatak nou ap pi bosal. Depi yon moun fè aksyon sou nou, reyaksyon nou yo ap pi brital. Epi, p ap gen anyen kont sa. N ap fè vi nou konsa, n ap toujou vin nan radyo, pèpèpèpèpè, ap plenyen sesi. Nèg ap vin fè pwopòz, fè gwo analiz, fè bèl diskou. Nèg ap kontinye fè kapital politik sou do nou. Nèg ap kontinye fè kòb sou do nou, y ap vin pi rich. An, ou panse Viv Ansanm li menm pral mare men l, pral kwaze bra l? Ebyen, avanse vin pran nou. Lè ou pwopoze nou lapè, n di non, vin pran nou non. Men, e nan salon lakay mwen m chita Delmas wi. Vin pran m non. Ann vanse non. Ralph pran moun k ap poze kesyon an. E banm pran moun k ap poze kesyon. E fon ti tan mwen. E nou gen moun ki sou telefòn nou, nou gen moun ki sou ekran. Moun ki sou ekran yo fon ti pasyante. M ap pran moun sou ekran yo. 256 ki sou liy lan, ann pale rapid. Ah, Mesye Ralph, kòman ou ye? Ou anfòm menn? Nou anfòm, n ap kenbe. E poze tèt nou kesyon pandan viv ansanm apèn ap rive Petyonvil paske map moute, m ba nou garanti map vini. E map vini. M pa nan afa moun Petyonvil. Yap itilize moun Petyonvil pou kanpe anfas viv ansanm. M pa nan afa moun Petyonvil. Ok? M pa nan afa moun Petyonvil. Map moute, m pral egzakteman nan otèl kote moun yo ye a m pral chache yo. Lè m sot nan otèl la, m pral nan adrès kay moun yo dirèkteman. Aprè sa map desann lakay mwen anba Dèlma. Nèg yo gen pou yo elimine Izo. Pase yo di Izo gen twòp pouvwa, li gen twòp kòb. Li pa lòd yo voye bay Izo, Izo pa egziste e egzekite ankò pase Izo pa nan kidnaping ankò, li nan kokayin. Wi, yo di Izo nan kokayin e nan trafik dògàn. E Izo vin yon pwoblèm pou nèg yo. Li gen twòp kòb. Donk, nèg CPT avèk Fils-Aimé, Kato, nèg yo ap fè plan, Nenel Cassy, kijan pou y ale elimine Izo. Oh, pou yo ka mete yon lòt chèf. Misye pa egzekite lòd yo. Kempès nan menm sitiyasyon an, Ti Lapli nan menm sitiyasyon an, e gon ansanm de chèf gang ke, donk, nèg yo bezwen pran yo grenn pa grenn pou yo ranplase yo pa de ti chèf katè k ap egzekite lòd ke yo bay. Men, ekoute. Menm sa Aristide te fè avèk ame yo mete a. Trè byen. Men gon bagay la, Stanley, paske m gen lenpresyon nèg gang yo vin siprann e gang a kravat yo, gang a sapat yo, e vin gon lòt estrateji. Kòman w konprann fasilite ke nèg yo genyen sou Stanley Lucas pou yo kreye asosyasyon?